Asansè a, ou bèl wi. Mèsi. Sa k pase menm? M la, m poze. M wè flè vre sèlman. Ke bò sa, e ou menm? Ah, move lavi. Kòman mennaj ou ye? Bon, li pa pi mal non. M kontan sa. E vwala. Li byen. Magda, m pa ta renmen zanmi an kraze non. Sa k fè w di sa? Dat nou zanmi, ou panse zanmi sa ap kraze? M pa ta renmen kraze. Sa fè m konnen m pa ta renmen kraze paske konnen gen anpil jèn deyò a, zanmi yo pa dire. Ebyen se lè sa zanmi pa nou ap dire paske nou pa kab gade sou yo. Oh! E a mari nou nan ki chita anba la? Ou kwè sa w di a serye? Kòman l pa seryez la? Ah. Ma, ou ka kon rive anlè ak mari w epi mari w di w konsa w pa nan fè zanmi ankò. E pa vre. M te ka kite sa pou ou. Paske lè w pa kwè madanm ou ka menm ba w pwoblèm menm. Bon, sof m pa ka di w. M pa kwè. Li pa ka di w. Epi misye gen bon madanm ey. Zanmi an p ap ka kraze menm. Paske zanmi an. E pou kisa li bezwen yon lòt fanm deyò la la menm? Wi, paske nou zanmi lontan. Ok, m konn sa m ap fè. Kòm lan toujou byen jere m, ban m rele. Ah, si m rele li p ap bon pou li. Paske nan telefòn, bagay nan telefòn pa twò bon. Yon amitye m te genyen, men moun nan li menm, li pa bezwen konnen, tout sa met nan tèt li li menm, depi wè nou ansanm, a di kòmsi sa a gen madanm, sa a gen madanm, men kòmsi depi wè nou ansanm se madanm a monchè nou ye. Pa bezwen konnen. Pa gen sa, kit yo panse l, kit yo pa panse l, pa gen sa. Kit mennaj mwen konnen m zanmi w, li p ap ka kraze amitye a. Petèt m a di bagay sa. M pa ka kenbe bagay sa pou kò m. Gade, gade, chita o. Mwen renmen sa. Paske nou zanmi. Ban m retounen tande papa. Antouka, ankenn moun pa ka kraze. Menm pou jwèt. Menm pou jwèt. Wè bon, menm manman m, wè menm di manman m konsa, gon mechan zanmi. Pyès sa ou pa ka kraze. Alèz. Paske bagay la e konsa l ye, de zanmi. Kit moun pale, kit moun pa pale. Paske dèfwa konn gen de zanmi ki plis kon fanmi. Konn gen de zanmi ki plis kon fanmi, paske gen de bagay yon zanmi ap fè l pou ou, menm fanmi w ou ki gen menm san avè w li p ap ka fè l pou ou. Se sa ki fè pwovèb la di w yon zanmi konn plis kon fanmi, ebyen se sa w ye la kounya. Vrèman Magda. Kòman ye la madanm, ou chita chita w? Oh, mwen anfòm wi cheri a. Lakò m t ap vini la menm wi. Ah, anndan tèlman fè chalè. Si w konn sa m sot wè talè a la. Di m non. Kote mari w? Mari w anndan? Non, vagabon nan lari. Ah, ok. Mari w la m wè chita anba la ak yon fanm. Y ap fè ti moman sa y ap byen koze. Fanm? Wi. Ki kote? Anba la m wè yo chita. Y ap fè moman sa y ap byen koze. E jan m wè yo ye la, yon lòt fanm i gen ankò sou ou la. Womans? Wi. Wi. Se yon reyalite. Reyalite. Paske m toujou jwenn pou lòt zanmi mwen fè, apre ou menm ki toujou ban m, yon toujou ban m bon ide, m pa janm jwenn lòt zanmi k ban m ide. Sa fè mwen m pa tèlman kole bouda ansanm avè w, m plis kole kò m ansanm avè w kòm yon fi. E ou toujou ban m tan kòm yon bon zanmi pou mwen. Anba ki bò? Anba la m wè yo chita la. M wè yo chita anba, y ap fè ti moman sa yo. Ki vle sa w di m la? Ki vle ou fè kè. E sa fè m fin di w sa la menm, m konnen w toujou byen jere m ti lajan m kèk pafwa, m di m pa ka kite w nan pwoblèm sa, fè m vin di w sa. Wi Magda, ou konnen nou p ap ka rete non, paske ou gen mennaj, mwen m gen mennaj mwen, ou konnen fò m pase wè l, e m pa konn si fò m pase wè paw la tou. Bon sa, al wè ti boubout ou non. Anben, ann rele. N ap tou fè wout la ansanm? Anben, ann ale. Ebyen dakò wi, pa gen pwoblèm. M ap tann li vini. M pa pral gade kote l ye a non. M ap tann li vini. M konnen fò l vini, m ap tou fout li deyò nan kay la. Ebyen mwen pa gen pwoblèm, m pa rete non. Ebyen mèsi anpil wi. Ou pa gen anyen ban m la? Ah, ou konnen m pa gen anyen la non. Ebyen oke, m pa rete, sa m te pase di w la. Ebyen dakò. Ou konnen m pa ka kite w nan fènwa. Ebyen mèsi anpil cheri. Ale. Dakò. Ah, se sa Jan Bèna ap mennen. Swè sa m ap tann avadra vini. M ap tann li rantre. Konnen fò l vini. Li pa pral dòmi lakay fanm li an. M ap tann li vini, l kite m nan yon vye kay chalè ap fin ansanm avè m. L al fè womans ak lòt fanm. L al byen pase. M ap tann li vini. Bonswa cheri. Bonswa cheri kisa? Men sa k pase mwen avèk valiz? M pa konprann. Sa t genyen? Ou fin fè womans? Ou fin byen pase? Kòman nan kisa w ap di m? Sa w ap di konsa a? Ou fin jwi lavi w? Ebyen ou anndan kay la? E ou m te chita ap tann la? Anndan kay la pa pou ou ankò tande. Men di m, m pa konprann, men sa k genyen ki fè w di sa a? Poukisa w pran m? Talè, ou fin jwi lavi w ak madanm ou an? Men tanpri silvouplè, ou konn sa k pase? M pa vle fè pil bwi ansanm avè w pou moun tande m la. Wè m ap fè sa an silans. Tanpri silvouplè, men pran sa. Jodi a dènye jou, anndan lakay mwen an pa pou ou. Men pran non. Men cheri, sa w fè konsa a? Sa m fè? Ou konnen m gen lòt fi apre ou menm? Sa m fè? Men ou pran valiz la kòmsi ou mete m deyò, kòmsi si ou pa mande okenn enfòmasyon de anyen menm? Mesye, ou konn sa k pase, m di w sa deja. Dayè, ou t ansanm avè madanm ou, ou te bezwen ekilib. Mwen ba w valiz ou, ale al jwenn madanm ou. Silvouplè, kite m anpè. M pa vle fè plis kòlè. Ou wè m fè sa an silans. Ben, ou mete m deyò. M pa wè pou ki rezon ou mete m deyò. Ou pa kenbe m avèk fi. Just ou, mwen ap rantre nan kay la, ou di m non, pa rantre, mete m deyò. Ebyen, m pa gen pwoblèm, kòm ou mete m deyò, m ta swete yon sèl bagay, pa chache konn kote m ye tou. Viv ak madanm ou. Dayè se bon m pa t bon. Se bon m pa t bon. Al jwenn fanm ki bon an. Si m te bon m pa kwè se lòt fanm ou ta pral chèche genyen. Dayè ban m lapè m. Ou pa janm konprann Magda mwen menm ti gason sa. Oh Magda, ou konn m avè w nou zanmi lontan. Wi. Monchè, m pa konn ki bon zanmi k ap bay mennaj mwen an tripotay, li di m ansanm avè w. Kòman sa? Men nou zanmi lontan. Bon, kòm si moun nan pa konnen, moun nan ka toujou di nou ansanm. E tou, kiyès moun ou panse k ka fè sa? Bon, si m pa ka di w kiyès, m ka di kòmsi li di l ki t ansanm avè m, bon mwen m. Li kite avè w pou sa? Li kite avè m poutèt sa. Oh. E paske m zanmi ansanm avè w depi lontan, m pa kwè zanmi an ap gate. Zanmi an p ap ka gate. Epi, li pa menm konfime sa yo di l lan. Li kouri kite w konsa? Li pa t renmen w vre. Paske si yon moun rele l, li di l yon bagay, m panse fòk li ta konfime sa ou di mwens li ta pale avè w, ou ta eklèsi l plis sou sa. Bon, pou dat nou zanmi epi e kounya y al rele l y al di l nou ansanm. Bon, sa ka toujou ka rive, paske sa k fè sa? Imajine w, si m avè w zanmi lontan, se pa moun ki fè nou zanmi, petèt nou te kwaze, nou te zanmi, nou te fè, nou te zanmi. Men se kounya kòm m pa konn ki bon zanmi m oubyen ki bon zanmi m ki ta ki fè aksyon sa, ki mete m nan dezyon, men kòm li di ki t avèk mwen, li pouse do m, m pa gen anyen m pral di. Li pa ka kite avè w pou sa. Ou wè mwen menm mennaj mwen an, si yon moun vin rele m li di m li wè l avèk yon fi, m ap rele l m pale avè l. Ou di mwens, m konfime sa yo di m nan, men san ke m pa gen okenn prèv, m pa rele l, m pale avè l, li menm pou l ban m yon detay de sa yo di an, m pa ka nèk rete konsa pou m di l nou kite. Sèke nou pa t renmen vre, paske nan renmen fòk gen dyalòg. Gen dyalòg antre nou, nou youn ak lòt. Wi, sa moun nan di m nan se vre. Yo di m ou ansanm avè ti manzè, m pa t janm kwè. Ebyen se konnya m ap kwè tande. Kòm mwen menm, m te deja kite w, plas ou pa t nan vi m. Ou wè kote m pase? Ou pa sipoze pile la. Si w wè m ap vini nan wout, ou nan bò, kanpe nan bò ke w ye a. Men, ekskize m wi, si yon moun rele w, li di w mari w ou dimwens mennaj ou avèk yon moun, m panse ke ou gen tout dwa w pou w mande esplikasyon. Men, mwen menm ansanm avèk Jean Bernard nou pa ansanm. Jean Bernard se bon zanmi m li ye. Ou ta mande esplikasyon anvan ke ou reyaji paske mwen menm a Jean Bernard nou pa ansanm, nou zanmi lontan sa. Ban m di w yon ti bagay, ki esplikasyon m pral mande w la? Pandansetan jan nou kanpe la, tankou se sou kabann nou n ap damou. Kounye a, kisa w vle fè m kwè la menm? Kounye a nou pran m pou makak nou, achte fig nou, achte pòm nou met nan bouch mwen. Ou konn sa k pase, kòm ou deja gen fanm ou, ret ansanm avè l. Kote m pile pa pile. Oke? Sèl sa. Demwazèl! Demwazèl! Ou wè li? Mit ki nan tèt li a li pap ka etire l. Paske li vin jwenn nou kanpe la, li panse nou nan bagay. A tout nou pale avè l, li pa konprann nou. E zanmi an pap ka kraze. Sa pa ka kraze zanmi an paske nou zanmi lontan. Sa m pral fè la? Yon fanm ale, se chwa pa l, se deve, konpreyansyon li chwazi ale. Men avèk moun, ou wè moun ki bay li a, moun ki fè manti a, se kon gason l ap ansanm avè l, kon fanm tou l ap fè madivin avè l. Sèl m pa wè fè diskisyon an. Pa pale konsa ok. Antouka, m rele l li pa tounen. N ap kwaze wi paske fòk nou gon fon jan pou nou wè kòman n ka rezoud sa. Tande. Si l deside, m pa bay fòse l. Ebyen ok, m pral rive pi ba la, n ap pale yon lòt lè tande. Pa okipe l, e sal ki cho, n ap fon jan n jere sa. Dakò? M pa konn sa m fè nan ka sa. E fanm lan mwen renmen fanm lan anpil, m pa vle pèdi fanm lan. M pa ka rezoud sa kanmenm wi. M va eseye pale ansanm avè l pou m wè si m ka konvenk li. Ban m ale. Oh, apa se ou k la cheri. Wi madanm. Fi sa pa janm pa bèl, gad yon koze. Kote sa? Li pa janm pa ap ekri. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm e ou menm madanm? M byen. Sa w konnen m gen la? Di m non madanm. M gon zanmi m ki rele Jean Bernard. Nou zanmi lontan. Apèn m sot kwaze l la. Ki sa l lage nan kòlèt mwen, li di m o wi mennaj li an kite l poutèt mwen menm. Gèlè gen yon moun, m pa konnen si se yon bon zanmi l ki al rele mennaj la, ki di mennaj la konsa, o mwen menm avè l nou ansanm. Bagay la tèlman fwase m paske mwen menm a Jean Bernard nou zanmi lontan, nou pa ansanm. Men èske madanm li an kwè sa? Li kwè, paske li gentan mande l kite. E se si pandan m ap pale ansanm avèk Jean Bernard li parèt, m pa konprann reyaksyon l. Atout m pale avè l, m fè l konprann ke mwen menm a Jean Bernard pa gen okenn relasyon amourez, li pa kwè. li te gentan kite a Jean Bernard, li di le kounya l kwè, m pa konn kisa pou m fè kounya. Ebyen ban m di w sista, ou konnen nan lavi sa, toujou gen sa. Depi fanm ak gason zanmi, pèp la pa bezwen konnen depi yo wè nou alèz, y ap toujou al di madanm li sa, ke nou ansanm. Menm lè l pa t gen madanm, yo t ap toujou nonmen nou ansanm avè l. Pa pè sa, se jis konsèy m te ka ba ou, si w te ka pi pwòch madanm li an pou te ka fè l resanti sa e pa verite l ye, jis pou te ka gen yon rekonsilye antre yo, m pa renmen relasyon sa va kraze se akoz de ou. Franchman Jean Bernard, m pa t janm panse se Jean Bernard ki t ap fè m yon bagay konsa. Pou jan m renmen Jean Bernard, pou jan n te konn ap pale, jan m remèt ou tout kè m Jean Bernard, m pa sere w anyen, pou jan n te alèz, kisa w jwenn nan lòt ti dam sa ke w pa jwenn nan mwen menm? Hein? Malgre m mete w deyò, konsyans mwen ap repwoche m. Se pa mwen k ta vle fè sa. Èske m ap ka viv san ou, Jean Bernard? Pou jan ke m renmen w. Kounye a gade nan kisa w lage m. Gade soufrans mwen jounen jodi a. Jean Bernard, ou k gen kè w fè m sa, Jean Bernard? O Jezi! M santi m ap pèdi fòs. Franchman, m pa wè mwen menm ki pral viv san Jean Bernard. Gade nan kisa Jean Bernard lage m. Franchman, m panse w te ka fè m tout lòt bagay. M t ap kontan si w te ka fè sa. Enben men sa m ap fè. M prale kote mennaj mwen an, m ap pran l epi m ap pran Jean Bernard, m ap fè Jean Bernard mennen m lakay mennaj li a pou m al di l ke sa l wè e pa sa m gen mennaj mwen paske m pa vle relasyon an kraze tandiske mwen menm ansanm avèk Jean Bernard nou pa gen okenn relasyon amourez. Egzakteman madanm, ou fè yon bèl panse. Ou fè yon bèl panse sa ap trè bon paske m pa ta renmen relasyon kraze paske Jean Bernard byen lontan e m konnen nou zanmi byen lontan. M pa ta vle pou sa pou nou ale ansanm avèk Jean Bernard pou madanm li ta va kite ou ansanm avè l pou sa. Ou fè yon bèl panse. Sa w di a li bon fè l vre madanm. Mezanmi ou bèl wi an pasan madanm. A yon ti sòti m te fè la wi ak mennaj mwen li te envite m fè yon ti sòti. M ap fin ak lavi m. Pou jan w te pwomèt mwen w p ap janm kite m. M te kwè nan ou. Franchman, m p ap ka viv san ou Jean Bernard. Franchman, lè m mouri, m panse nouvèl la ap rive nan zòrèy ou. Se sa w te vle pou mwen. Se sa ki fè w te chwazi al twonpe m. Te ale ansanm avè l, kounya la li vin depoze m la li sòti ankò, m wè chalè m fè ti chita deyò a la. M byen kontan m te chita la m wè w. Wi. Mon ta, gèlè anivèsè sa e te pou ou l te ye, paske pou jan w bèl la la, e kòmsi e te fèt ou l te ye. Ou konnen nou pa ka lage kò a oblije menm lè bagay yo di. M renmen sa. E vre, ba la tèlman fè m mal, sa m di w la e li M konnen l ap fè w mal kòkòt, m konnen l ap fè w mal. Mwen menm tou li t ap fè m mal. M gen mennaj mwen, Jean Bernard nou zanmi, epi pou relasyon an kraze akoz de mwen menm. Franchman, m pa gen lavi pou mwen ankò. M konnen l ap fè w mal. Mwen menm tou, si m te nan plas ou, li t ap fè m mal. Men sista, kòm ou di m w ap fè sa, ou gentan jwenn yon bon solisyon, m wè l bon tou, fè l l ap meyè bon. Dakò bebe? Enben ok cheri. M pa gen pwoblèm non chouchou. Non. Ou konnen fòk sa rive, lavi se konsa. M ap jere sa pou lespri m ka anpè. Dakò M kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Ebyen, m kite w la wi. On ti van deyò la toujou. Enben ok cheri. Dakò, m ap ekri w chouchou. Pran swen kò a wi, ou bèl. Enben ok. ou menm tou bebe. Ok, cheri. Bye. Ok. Adje, kòman Magdala fè kite erè sa rive l menm? Kounye a ti dam nan kite mari l la sou konsyans li, pandan se tan l pa menm avè l menm. Se pou sa wè mwen menm, m prefere ret chita la pou kont mwen chak jou m pa gen zanmi. Lè konsa lespri m anpè e m viv pi byen ak mennaj mwen. E m konnen ak ti gason sa zanmi lontan. Antoulèka, kòm li jwenn yon solisyon, m ap gad pou m wè sa Bondye ap di pou li, m ta byen kontan pou moun yo rekonsilye pou konsyans li anpè. Pase mwen menm sa pa t ap pote m byen. M ta byen kontan. Ou anfòm? Mwen anfòm wi baz mwen. Ok. E mwen pase kote w jodi a, gen kèk bagay pou m ka eklèsi. Mwen vini la, mwen vin prezante w mennaj mwen ki se Loubens. M pa konprann, kòman ou vin prezante m mennaj ou? Wi, paske mit ki nan tèt ou a pou l ka sòti. Ou panse m ak Jan Bèna? Mwen pa ak Jan Bèna, se zanmi m zanmi ak Jan Bèna. Atout m pale avè w, ou pa deside konprann mwen. M fè sa k pi esansyèl la. Poukisa nou pran m menm? Kòman poukisa nou pran w lan? Se sa k fè mwen vin avèk mennaj mwen ki se Loubens. Si ke Jan Bèna te mennaj mwen jan w di l lan, m pa t ap janm vin la a Loubens. S on ranjman. Kòman s on ranjman? Ok cheri, fè w ti pale avè l pou l ka plis konprann. Bon, demwazèl, jan Magdala di w la, mwen menm, se mari Magdala. Mwen ansanm avè Jan Bèna, nou zanmi lontan. Akoz de mwen menm, Magdala zanmi ansanm avè Jan Bèna. Magdala pa janm ansanm avè Jan Bèna. Se mwen menm ki mari Magdala. Retire sa nan tèt ou, retire l nan may ou tou. Oke? Se pou sa menm Magdala esplike m ka a, epi l vin ansanm avè m la. Pou l ba w prèv ke li pa ansanm avè Jan Bèna. Ranjman nou? Non, li pa ranjman nou. Apati de jodi a, m ta renmen pou w ansanm avè Jan Bèna rekonsilye. Dakò? Sa w te panse a, se pa sa. M pa konn kiyès moun ki te vin pote tripotay, ki te vin fè fèzè ba ou menm, ki di Jan Bèna ansanm avè Magdala. Retire sa nan may ou. Magdala se ansanm avè m li ye. Oke? M tande, m pa konnen. Devan nou la, m ta renmen pou Jan Bèna vini pou l rekonsilye ansanm avè m. Jan Bèna avanse pou ansanm avè madanm ou rekonsilye. Men cheri, ou kwè w tande jan moun yo pale, m kwè w va padone m kounya, paske se w met nan tèt ou paske m t avèk Magdala. Men poukisa ou pa janm ka eseye konprann tou? Enben. Kisa pou m konprann la? Ou eseye konprann. M tande n ap pale, men m pa konnen, m pa wè. Men poukwa pa byen? Depi kounya la menm pandan sa frè Ruben di nou, m kwè tout bagay fini kounya paske m kwè fò nou rekonsilye pou nou retounen menm jan ankò. M tande w. Sa w panse cheri? Sa k di m ou menm ansanm avè l pa ansanm? Sa k di m se pa aranjman nou? Li pa ka aranjman vre, men poukisa se yon aranjman si sa w toujou ap met nan tèt ou menm? Hein? Ok. La jalousie. Ebyen map kite nou la wi. Cheri ann ale. Ok. Antann nou tande. Dakò. Sa w panse cheri? Ann nou fè. N ap retounen menm jan ankò. Tounen menm jan nan kisa? Sa k pou di m se pa aranjman Ah bebe, kòman aranjman an bebe? Kòman m fè konnen? M te nan lari avè w? Ou renmen ta vin nan pye w kòmsi pou tout bagay ta fini? Dyemye? Otrefwa, jan m wè w te kanpe ansanm avè l la, sa k pou di m se pa madanm ou? Men bebe, nou pa nan anyen bebe. Si m te nan yon bagay konsa w t ap pran nou? A di kòmsi pou te parèt m ap pale avèk w ou pa ta fè okenn reyaksyon menm? Hein? An palan de sa, ban m kè m te pran wi, m te mete w deyò. Sof mèsi. Ou konn se boul sik mwen ye.